l'ONU, l'Organisation des Nations Unies. Li vini, yo siyen sa yo rele la Déclaration universelle des droits de l'homme en 1948. Èske tout moun la? N ap swiv sa m ap di a? Ok. Lè yo fin siyen bagay sa a, yo di ke se pou chak nasyon yo kòmanse youn respekte dwa lòt, youn konprann lòt, e kòmanse ap evre pou la promotion de la paix. Tande byen wi. Yo pa di pou lapè non. Y ap evre pou la promotion de la paix. Yo kòmanse, yo siyen dè pak, ensi, tout peyi ki te nan goumen yo vini, yo siyen deklarasyon pou youn pa respekte lòt, paske pou youn respekte lòt, pou youn pa al goumen ak lòt. Paske, gade dwèt nou pou wè. Nou chak gen 5 dwèt. Donk gen youn ki pi long ke lòt. Men èske yo ka fè tout sa n ap fè pou kont nou? Non. Chak dwèt yo gen yon rezon. Se menm jan ak nasyon yo. Tout nasyon pa gen menm fòs. Paske tout nasyon pa gen menm kantite de moun, yo pa gen menm mwayen, pa egzanp. Donk, èske n ap kite sa k pi fò a toujou mache sou sa k pi fèb la? Oubyen èske n ap kite sa k pi fò a panse ke sa k pi fèb la pou vin leve tèt li gade l nan je? Li pa ka fèt konsa. Mentnan, pou l pa fèt konsa, kisa yo fè? Yo di ke gen yon seri de bagay, se pou nou antann yo sou yo. Premyèman, chak moun ap gen limit pa yo. E sa fè w wè chak peyi gen paspò pa l, gen ak de nesans pa l. Tout timoun ki fèt, yo ba yo ak de nesans. Lè w kòmanse gran, yo ba ou kat didantite, yo ba w kat elektoral. Epi, yo ba w paspò pou pati. W ap wè yo di ke chak peyi genyen sa yo rele yon delimitasyon. Delimitasyon an, se nonb de kilomèt kare chak peyi genyen. E sa fè yo gen dwa di ke Ayiti pi gran ke Repiblik Dominikèn paske l gen plis espas. Lafrans 8 fwa pi gran ke Ikrèn paske l gen tan despas. Epi yo di chak peyi gen tan de kilomèt kare. Donk se de dwa, de devwa ke yo kòmanse di. Yo kòmanse di tou ke genyen sa yo rele fwontyè. Donk, ou pa ka leve kareman, ou di ou prale nan lòt peyi, san ke ou pa pase nan imigrasyon, san ke ou pa gon fwontyè ke w janbe. Epi, ofiramezi, y ap mete de mwayen pou ke chak peyi, pou ke chak peyi granmoun lakay yo. Pou ke chak peyi aprann konprann ke sitwayen pa yo a gen dwa, gen devwa, e travay pou peyi sa a devlope. Mentnan, lè yo fin rive nan faz sa a, yo vin di ke, oke, nou dakò, nou siyen pak pou pè a, epi y ap eksperimante l. Pandan y ap avanse ladan l, yo vin rann yo kont ke se pa sèlman peyi yo ki bezwen gen dwa. Men sitwayen nan peyi yo, yo gen de dwa ki ineran a la pèsòn imèn. Sa di ke yo gen de dwa ki otomatik ke yo dwe genyen. Se sa k fè, an 1998, lè y ap fete 50 an deklarasyon dwa de lòm nan, yo vini avèk yon konsèp.